Fè lanmou avè w e mwen sèlman ki te dous ou pa t dous, ae di m. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Sa fè m ka di nou m wè devan manzè plizyè repriz, plizyè fwa, se paske manzè Tankou la sim lò bon an la l pral benyen l pa gen pwoblèm pou l rete toutouni, m gen dwa wè kò manzè. Pa si sa fèt, byen petèt se nan dòmi e nan yon rèv oubyen m te sou. Si m manyen l. Men avèk konesans pa m tout nanm mwen sou mwen mwen menm, m pa janm manyen devan poupe. Kòman fè m ta pral manyen devan yon moun si m pa t gen randevou ansanm avèk li? E kòman fè gwosè chay sa yon moun chwazi lage sou mwen, madivin? M pa di madivin se yon pwoblèm, men m pa ka pa fè yon bagay pou y ap akize m de li. E yo di Amerika, nan vanyan y al nan leta ansanm avè w, y al nan kot ansanm avè w. E si yo gen yon bagay yo ka kontwole, yo di m yo ka met yon bagay sou ou, si w fè l y ap voye w nan prizon. Li menm ki ban m bwè alkòl la. Li menm ki ban m bwè alkòl la. Jou sa m te di m p ap bwè. M te di m p ap bwè. M pa konn kisa k te nan tèt manzè. N al bò lanmè a, ou ret la. Enjoy non! Why ou pa renmen enjoy konsa? Poukisa ou santi w mare konsa? Se ti te, nou konn wè lè ti vè piti, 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 piti yo, lè ou mete yo, lè kòmsi yo ba ou l san pa melanje, e sa yo sèlman. Epi m s on moun, m pa ka bwè yon ti kadè m sou. E sa fè w ap wè m bwè sèlman lè m lakay mwen. Si m pral jwe, m gen dwa bwè yon ti bagay tou piti, tou lilit, pou m ka jwenn yon ti vibe, epi tou m pa bwè ankò pou m pa sou. Jenn fanm nan di konsa, si pito moun nan, ban m di w yon bagay, avèk konsyans ou, dò poupe, ou te ka rele m nan telefòn, ou di m konsa, e Djoulie gon bagay ki pase m pa renmen l non, pandan w t ap dòmi an, ou te manyen m. M te ka chache konnen kòman sa fè rive paske avèk tèt mwen, tout konesans mwen, m pa t ap fè l. Men w al rele mennaj ou, mennaj ou rele manadjè m, manadjè m, m wè manadjè a fè kèk tan l pa pale ansanm avè m, li fè kèk tan l pa rele m, mwen menm, m te bezwen jere yon bagay biznis, m rele mana, kounye a m wè l pa pikòp telefòn nan. Lè m wè mana pa pikòp telefòn, m ekri l yon mesaj, m di konsa, lè w disponib, rele m, byen petèt mana gen dwa a madanm ni, oubyen l avèk fanmi l, E pa tout bagay manadjè m m konnen. Se pa tout bagay mana esplike m de bagay fanmi paske menm si moun nan manadjè w li gen fanm ou, li gen fanmi l. E m gen relasyon pa m tou ke m pa vle kraze poutèt jan moun entènèt ap pale de mwen menm ansanm avèk mana. Moun yo pran kòmsi bagay pèsonèl lè m te Sendomeng, on bagay ki te pase. Ki pat kòmsi ki pat kòmsi nan tèt mwen yo pranl yo vin tounen yo fèl fon espedisyon nan boudam e kòmsi se djòl mwen kap kalem sa vle di sim vin sou entènèt mwen di yon bagay yo tou fèl tounen yon jouman pou mwen pou yo dim li mwen a Mana nou gen relasyon biznis Mana dim konsa e sa fèm te diw konsa Djoulie pigaw al Florida wi paske m diw pigaw fè zanmi ou konnen w pa gen chans nan zanmi. Kounye a m di Mana sa k pase? M di Mana sa k pase? Li di konsa, e pa tifi ou t ap pran pou l, ou t ap achte zen pou li k rele Dò Poupe a ki di mennaj li konsa, e m ap vin ap li zen, m konnen w pa gen yon sèl mennaj. Si w anmède m, ou pèsiste m. Kòm m tande w di konsa ke gen lòt bagay ki pale, w ap pale de videyo, de dis, de dat, men m pa t byen avè w pou sa yo cheri. M pa t byen avè w pou sa. Ou wè m koube m byen ba devan w pou m di w, si lè m te dòmi lakay ou a, m te manyen w, m pa t rann kont sa, m di w sorry. Sa pa t nan tèt mwen. E m pa t ap janm manyen w si tèt mwen te klè, a nenpòt kondisyon m pa t ap janm manyen w. Si m manyen w sèke m te sou oubyen m nan rèv, m gen dwa panse se yon lòt bagay m ap fè oubyen se manyen m manyen w. Atèl pwen m pa diskite. Ou konn sa fè m pa diskite? Pou si m ta fè l, si m pa konnen, m tou di sorry, m tou mande padon. Manadjè m nan di konsa, e pa tifi ke ou t ap pran pou li, ou te joure avèk, e ou t ap, m pa, ou t ap pale avèk Queen Christoo, ou t ap pran pou tifi an koz yo t ap anmède l anpil, E pa li di mennaj li konsa e ou te dòmi lakay li, e m pa t janm di manadjè m nan si m te dòmi lakay ou, paske se yon bagay an kachèt mwen te fè, se mwen avè w sèlman ki te konnen m te dòmi lakay ou. Menm moun entènèt pa t konnen, paske mwen m se yon moun ki fè respè m pou yo pa mete m nan zen, pou yo pa di m nan fouk. M riske! M dòmi lakay ou. Ou te fè sa fè m kondisyon. Si m te menm jan avè w, lè w ap pale avè m, men w sou mwen, m ta di w madivin. M lakay ou, w ap mache toutouni anndan kay la. Men bòbòt ou nan men w. Ou sanble yon bale, ou sanble yon kivèt fini yo. E pa rale w ap rale m sou ou, se pa tiz ou t ap bay. Kòman m fè m pa sè w, w ap mache toutouni sou mwen. Mèsi, moun k ap di m bèl yo. E pa tiz ou t ap ban mwen, ou te nan mannkena, ou t ap defile san rete, men ti boujon bòbòt ou devan m. W ap fè lasisin nan. Si yon madivin t al dòmi lakay ou, l pa t ap ba w dwèt? Èske depi kilè m te nan relasyon zanmitay avè w pou w te gentan ap mache devan m toutouni, ou pa respekte m? Lè yon moun vin lakay ou, gon estanda pou genyen, gon prensip pou genyen. M pa nèg ou, m pa mennaj ou. Ou pa sipoze ap mache sou mwen toutouni. Lòt ti fini an menm te bon e vibre l te vibre w kò l, sa menm toutouni. Medam kounya yo deraye yo fini. Depi yo wè w y ap mande w fè madivin an fransè. Y ap mande w fè madivin an anglè. Kou gon tenten k pase, yo akize w. M ap fè w konnen ke m pa gen anglè pou m al nan kot. M pa gen anglè pou m al mache devan kot. Mwen fenk vini. M te sipoze ret nan kòlèt moun Biden, moun Meksik. M te twò sou moun. M t al antre nan kòlèt ou. S on chans m t ap pran. S on chans m t ap pran. Ki fè m te byen avè w paske ou di m, oh Djoulie m pa renmen zen. Djoulie, veye moun k ap pran pòz bon timoun yo tande. Oh Djoulie, figi tòl la di m konsa l pa renmen zen. Pou l te ka mete m devan. Oh Jezi, mèsi Bondye pa nan pi gwo zak tifi sa lage m nan Amerika. Kounye a yo t ap depòte m, m poko gen papye nan peyi moun yo, m fenk vin nan peyi moun yo, m poko sitizen, menm anglè m poko pale. Oh Bondye. Oh Jezi. Oh papa. Lè m ap mouri m ap konnen. Lè m ap mouri m ap konnen wi. A tout m ap pran zen pou li an. Gon ide k di m pa fye tèt mwen twòp. Paske pa bliye Djoulie, se avan yo vini isi. M fè pridan, m pa moute moun machin moun isi ki sitizen ameriken non. Paske moun ki sitizen yo pa fè pridan. Moun Biden yo konnen ke yo pa fèt nan peyi a, yo fenk vini a nenpòt moman yo ka voye yo tounen. M fè pridan, m moute moun Biden. M moute moun ki fè wout Meksik, m te twò sou moun. Depi lè tifi sa te di m li vin isi depi l piti an, m te sipoze pran pa distans mwen ansanm avè w. E sa k fè m pa t janm vle fè zanmi, paske m te gentan konnen pa t janm gen zanmi. Pa t janm gen zanmi. Mwen fè figi m parèt tankou ti chen sou entènèt la. Mezanmi, a konsyans, menm si m ta dòmi lakay ou, m manyen w, m pa di m fè l non guys. M konnen nou menm ayisyen, n ap toujou pran sa ki pa bon an pou nou poste. Menm si m ta dòmi lakay ou, m manyen w pa erè, oubyen m ta sou. Paske lè moun ap bwè, yon bagay gen dwa pase w pa rann kont. Menm si m ta sou, m manyen w, pou jouman m pran sou entènèt la. M megri, m vin lèd, figi m ale nan moman yo nou tout te wè m, nou wè kòman m te gen strès, m te strese. Èske moun sa ta sipoze di w konsa ke ou te fè kadejak sou li lakay li, ou manyen bòbòt li, ou ba l dwèt, ou bouzen? Atò pou moun ap ba w dwèt, pou moun ap manyen w, ou kite moun nan ap fè w dous, ou pa di anyen, kòmsi rien n'était, a vle di m fè lanmou avè w e mwen sèlman ki te dous, ou pa t dous, a vle di mwen menm m al lakay ou m al fè madivin ansanm avè w.